Hello, hello guys, sa k ap fèt? Mèsi pou sipò nou, mèsi paske nou toujou la pou mwen, mèsi pou 600K abòne nou ban mwen guys, mèsi m pa jwenn mo pou m remèsye nou. E m konnen mwen gen anpil moun k ap plenyen, ki di m parese, m pa vle travay, mwen pral travay pou nou, nou pral jwenn prank, nou pral jwenn vlog, ret branche guys, pa rate ankenn videyo. E M ap di nou tou, jodi a, m vin ak yon bèl prank pou nou. Moun m pral prank la, se yon ti sè mwen genyen ki te vin pase fèt mwen avè m, li poko ale, jodi a m deside manyen l. Li anndan guys, m pral rele l, m pral di l li pa sè m vre pou m wè reyaksyon l. Paske ti sè m sa tèlman renmen m, m pral wè kòman l pral reyaji guys. Ret branche. Dana? Dana? Vin pale w silvouplè. Vin pale, vin fout chita la. Vin fout chita la. Chita la, mwen bagay nou gen. Ban m di w. M panse ou kòmanse gran, ou kòmanse gen matirite, gen kèk bagay ou ka konnen yo ki p ap twò deranje w. M gon sekrè. Alò, e pa mwen, manman m gon sekrè depi lè w tou piti ke li te fè w. Li te di l ap tann ou gen matirite kote w ka sipòte verite epi pou w di mwen verite. E li t ap pale avè m jodi a, li di m pou m mete w alèz pandan w tou la, pandan w te vin pase fèt mwen avè m nan, pou m esplike w tout bagay. M pa vle kòmsi pou sa fè w mal, pou w kriye bagay sa yo. Men m panse w ap konprann, w ap konprann mwen paske mwen menm m vle fè sa pou ou, kòmsi se pou byen w. Paske li di l pa ka kite w nan nwa pou pa konnen kijan sa te pase, kòman sa te ye. Ok. Sa vrèman fè m mal. Lè m te pran nouvèl la, m p ap ba w manti, sa te choke m paske m pa t panse sa. Ou konnen w pa sè m. Ou pa sè m. Kòman sa? Ou pa sè m vre. Ou pa sè m vre. Sa vle di, manman m te jwenn ou. Ou renmen bay blag. Kounye a kèk blag w ap ban m la wi. Non, e pa blag. Bon, wè m serye. Konnen mwen menm ri, si e te blag, m ta pran m ap ri. Manman m, se yon moun kòmsi manman m te, moun nan te bay yon manje. Li te bay manman m, paske li, m pa konnen, si li pa t ka okipe w, m pa konnen kòman sa te ye vrèman, men li te bay manman m, manman m te pran tou piti piti. A ki laj te bay manman w? Manman w? Li te bay nou 2 zan. Bon, m pa kwè. Oubyen 1 an. Sa se yon blag w ap fè avè m. Kòman yo bay manman m mwen? Serye. Manman m pran w, manman m leve w. Mwen depi m leve, se avèk manman m leve, m jwenn manman m kounye a. Wi, ou te ti bebe. M pa kwè sa se yon pawòl w ap ban mwen. M pa ba w pawòl. Ok, ann pale serye la. M konnen w renmen fè blag, pa vre? M pa ba w pawòl. Se pa blag. E si m ta fè blag tou, ta pran m ap ri m di w. Manman m te di m pou m di w sa. E jodi a m t ap pale avè l epi lè m di l ou poko ale, li di o Dara, Dara poko ale toujou. M di non, li di l ap fè ti tan avè m toujou paske m te manke l bagay sa yo. Epi li tou di m ke ou pa pitit li. Mwen menm, m p ap ba w manti, sa choke m paske m pa t panse sa. Pou jan m renmen w, m pa t janm panse si w pa t pitit li. E si m te konnen sa tou, m pa t ap, menm pou fèt mwen, m pa t ap kite w vini. Kounye a, m vrèman dezole pou ou, pa bezwen rele m ti sè ankò. Ou konn kiyès ki manman m? Ou ka montre m li? Sa e manman m. Non, sa e manman m. Sa di manman m pa manman m. Fòk ou ban m manman pa m nan. Paske li m te toujou konnen. Ban m di w. Sa se manman m. Sa se manman m, m ka mande l non moun. Paske m pa t mande l non. Li te di m di w sa. Sa vle di kounye a lè m gen pandan a 16 an, se lè sa kòmsi n ap di m konsa ke nou pa manman m, pandan m te rete m te toujou ap fè sanblan e bon fanmi m ye pou jan ke m renmen nou. Ebyen se poutèt sa ki fè manman m vle kòmsi kounye a la, si w deside pou w ka chèche fanmi w yo, pou w konnen yo. Kote m pral chache yo? Manman m ap ba w non yo, w ap chèche yo sou Facebook, sou bagay yo. Yon tan modèn konsa, pitit. avè nou, pou jan nou kòmsi leve m, jan kòmsi nou t ap ban m lanmou, sa w ap di m nan e pa vre, Da? Oh, manman m te renmen w kòmsi se te pwòp pitit li wi, se paske kounye a la li vle konn fanmi w. Lè w pral rankontre yon lòt moun nan lari ki pral di w ou pa pitit manman w, ou pral reyaji pi mal, li di pito nou ba w verite a, paske de sosyete a se konsa l ye, yon lè kanmenm yo ta pral ba w verite a, yo ta pral di w pa pitit manman w. Mwen menm, e mwen menm sa tèlman fè m mal pou m di w si m te konnen ou pa sè m, men yo m toujou ap poste w, m toujou ap di w se sè m, poukisa m ta pral oblije fè sa? E aprè ou pa bezwen rele m sè ankò, ou pa bezwen, ou pa bezwen, m pa konnen. Ou pa bezwen Poukisa? Men kòmsi men pa bon menm si m pa ta sè w, men m konnen e sè m ou ye. Bon, ou pa sè m, ou pa desanm. Oh. Sa w di an m pa konnen. Leve, Non, kòman w fè pa sè w? M pa pran sa. Kòman w fè pa pitit manman? Se sa manman m di. Se yon moun ki te bay ou tou piti. Li pran w, li leve w. Men kounye a la, paske l pa t vle w pase mizè, moun nan kòmsi, moun nan genlè pa t ka, m pa konn si okipe l pa t ka okipe w, li jis bay ou, manman m pa t vle, li wè yon bèl timoun ou te ye depi tou piti, li pran w, li leve w. Men kounye a li vle pou konn fanmi w, pou chèche fanmi w, paske ou fè twòp tan nan fanmi pa nou, yo pa menm anyen pou nou. Li pa bon. Li pa bon. Sa vle di m fèt m pa konn fanmi m, leve san fanmi. Manman m ap di w non manman w, non papa w, si yo la, si yo pa la. Ou pa eseye, pa eseye rele manman w pou mwen tanpri. Telefòn mwen an, m voye Francine avèk telefòn mwen an pou l al kote demwazèl la pou l ka mete bagay mwen an sou li. Non, m pa kwè nan sa w di m nan non. Kisa? Ou konnen m renmen ri Dana, sa vle di m ta konn blag, m pa t ap di w sa. Wè sa w di m nan fè m mal anpil. Ou di m konsa m pa bezwen rele w sè ankò, m pa bezwen. Bon, pa sè m. Imajine w a 16 an, m pa konn kiyès ki manman m, poukisa se mwen ki nan yon sitiyasyon konsa? Kòman sa ou di m konsa se ou pa manman m? Sa byen fè m mal pou ou, men manman m di gen 4 pitit li gen, li pa gen 5 pitit. Sa vle di m pa sè w vre. Non, ou pa sè m vre. Kòm se pòz renmen nou te konn ap fè nou. Mwen menm m pa t renmen nou an. Sa vle di nou pa, m pa fanmi nou vre. Dana, si m te konnen ou pa t sè m, m pa t ap oblije ba w tout tan sa. Men poukisa e kounya ou di m sa? Sa fè m mal. Kòmsi pou m leve pou m pa konn fanmi m, e a 16 an m ap aprann gen yon lòt fanmi, kounya nou rejete m nan yon fanmi ki pa menm fanmi m menm. Nana ou ka konprann ou te timoun lè yo te di w kiyès ki te fanmi w nan sa w ta pral fè kounye a ou gen 16 ans ou ka panse ou ka Sa m pral fè la kounya lè nou di m sa kounya? W ap chèche fanmi w fanmi ki vrèman Men ki gen konn m pral chache yo la mezanmi sa m konnen nan bagay fanmi w ap di m nan la. Nana ou pa Si m te leve yon kote bon sa m konnen m pral fè mezanmi Nana sa m konnen m pral fè ou pa ti bebe ankò moute sou Facebook. Moute sou Facebook chèche fanmi w. Mwen menm m pa sèm ankò. Kòman m pral chache yo sou Facebook la? Pou mwen annik moute sou Facebook, sa m konnen m pral ekri, sa m konnen. Ki lòt fanmi m konnen? Lè telefòn mwen vin la, depi piti se la m konnen. Lè telefòn mwen vin la, mwen ap rele manman m, m ap fè li ba w non manman w, w ap tcheke l sou Facebook oubyen non papa w pou w jwenn fanmi w paske nou menm nou pa fanmi w, nou oblije kòmsi ap gade w paske manman m gen 4 pitit, manman m pa gen 5 pitit. Mwen menm e lòt sèm yo fòm pran swen yo fòm bagay yo, kounya sim chita la Sa vle di la pou jan manman m pa panse ou te ka pale konsa non. Bon pa fanmi. Pou jan manman pou jan te konn ap renmen m kounya la ou pa pale konsa avèm Ou pa fanmi cheri ou pa fanmi. Kounya sa di m fè. Mwen map sansib pou fanmi m wap chèche fanmi paw pou m pa fanmi m. Ou pa sèm, m panse ou te sèm poutèt sa mwen te renmen w, m te konn baw love kounya la ou pa anyen pou mwen menm m pa gen rezon pou m pral bagay ou. Chèche fanmi. Sa di m fè la. Wap chèche fanmi w. Bonjou mwen moun da menm si kòmsi ou pa ta fanmi ou pa ta sipoze ap rejete m konsa ni ap pale avè m konsa non. E m pap ka, ou pa bezwen fè tan, tan w tap fè avè m yo ou pa bezwen fè yo avè m mwen ta lakay ou paske ou pa fanmi m mwen m pap ka. Ki lakay, ki bò m prale la? Ou pral jwenn grann ou, paske mwen menm ou pa fanmi m, petèt grann ou an la ede w chèche fanmi w yo, men ou pa fanmi m, ou pap kite w menm kote avè m. Ou pa sèm vre. Kounya la, e Francine ki sèm, lòt 2 ti sèm yo ki Ayiti yo, yo ki sèm, ou pa sèm, m pap ka kite w ap viv avè m. Sa vle di, pou m leve avèk nou konsa, se konsa pou w rejte m. Gad kòman m renmen w. Jan m te panse w te renmen m, sa vle di se Mwen menm m te renmen w tou. Mwen menm m te renmen w tou, m pa t konn Se sèl ou menm m renmen kòm fanmi, m pa gen lòt fanmi. Manman m tou, manman m te renmen w, manman m te renmen w paske manman m te gade w tankou pitit li, aprè l leve w tankou pitit li. Ou pa wè kounya li di konsa pandan w gen lespri, ou ka degaje w ap konnen ou pa pitit li pou w ka chèche fanmi w yo. Paske l pa vle se yon lòt moun ki pou di w sa, pou pral rayi nou, pou pral panse se nou menm ki pou vole fanmi w. Kounya chèche fanmi w. Nou pran swen w, nou fè tout sa pou n te fè pou ou yo kounya w gran, Bondye fè manman m pa t kite w nan lari lè fanmi w pa t ka sipòte w yo, li sipòte w kounya chèche fanmi pa w. Manman m sa m konnen, mwen m te ansanm ak manman m epi te zòn Petyonvil yo te rete. E nan ba konnen nan zòn Pènye yo la l te rete wi. Epi tou manman m ou ka rele manman m, lè telefòn mwen vin la rele manman m, l ap esplike w tout bagay pi byen. Mwen menm gen detay m p ap ka ba ou vre. Men li te di m pou m di w sa anvan paske l santi l wont. Paske li pa santi kòman l pral di, paske l renmen w anpil. Li jis pa ka aksepte pou w ap viv nan manti. Men l renmen w, li te leve w. Men mwen menm, m p ap ba w manti, depi lè m konn, depi jodi a l di m ou pa sè m nan, mwen menm, m p ap ka, m p ap dakò rele m sè ankò. W ap jete m wi Dayou. Jete kòmsi, kòmsi w te konn ap fè kòmsi, kòmsi. Paske m te konnen w te sè m. Cheri ban m di w, tout moun, depi w konnen moun nan se fanmi w, w ap toujou pa gade. Men imedyatman m konnen w pa sè m ankò, a ki enterè? Jan w te gentan kòm, jan nou te gentan alèz, jan w konnen mwen. Non, m p ap kapab. M p ap kapab. M p ap kapab. Bon, w pa sè m kounya la, m pral bagay. Oh. Moun nan pa sè w kounya la, l ap pran pòz kriye. Bon, moun nan pa sè w, mezanmi. Bon, moun kisa m ka fè? E pa mwen menm? E pa mwen menm ki fè w pa sè m. Mwen menm, de tout fason, m t ap byen renmen pou w te sè m. Paske m te gen tout lanmou pou ou. Pou lè w vire w fache a la, poukisa la? Bon, kounya la w kriye. E la mwen fè w pa sè m. E mwen m t ap tèlman kontan pou w te sè m, men si w pa sè m, m pa oblije pral nan ba w lanmou ankò. Poukisa m pral fè sa la? Bon, w pa sè m, ou pa anyen pou mwen. M p ap kapab. Kounya la w kriye anndan poukisa la? E pa mwen ki fè w pa sè m nan mwen. Nana, m pale avè w, ou poko menm fini ou rantre. Poutèt ou pa sè m nan, ou gentan pa gen respè pou mwen ankò tou? Dana! Dana! Apa l pa reponn? Poutèt ou pa sè m nan, ou gentan pa gen respè pou mwen tou? Oh, apa l pa reponn mwen? Mwen la, mwen k fè w pa sè m nan, cheri. Mwen vrèman dezole pou ou. Dana vin pale w. W ap vini, bon men a pa menm pale, pa ka pale. Dana! Anben vin pale w non. Fò w vin la pou vin di m konsa, ou p ap rele m sè ankò. Fò w vini pou nou klarifye tout bagay, al kriye anndan sa pa solisyon. Men poukisa w pa di m tout bagay sa yo? Depi m leve avan kounya w rele m ou di konsa m pa sè, kisa w te vle m fè? Alò kriye. Bon mwen menm, bon mwen menm, sa byen fè m mal, e pa mwen menm ki fè w pa sè m nan mezanmi bon rete. E pa te tande moun nan nan mari kounya y ap peze konsa pa. Si w pa sè m, e pa mwen menm ki koz ou pa sè m, se pa mwen menm ki koz sa. E mwen m t ap byen renmen pou te sè m, paske m renmen w tankou sè m. Men sof ke depi w pa sè m nan m p ap ka kite. M p ap ka kite w menm kote ansanm avè m. Kounya kisa w di m fè la? Pou m fè pwoblèm la fanmi pwoblèm. Pa oblije ale paske ou p ap ka rete la. Ou p ap ka rete la non Dana, kriye w la p ap ka fè anyen. Kriye w la p ap ka fè w anyen. Kounya kote m prale? Pa oblije al jwenn grann ou mwen p ap ka mwen kriye w ap kriye a la p ap ka fè anyen mwen non paske mwen menm e pa mwen ki fè w pa sè m nan e pa mwen menm. Menm si kòmsi m pa ka sè w men jan w konnen m renmen w jan m ap viv avè w ou pa oblije ap jete m konsa non. Mwen konprann sa men ou pa ka eseye konprann sitiyasyon m leve m pa gen fanmi m pa konn fanmi m w ap chèche fanmi m panse m te fanmi m pa rekonèt yo ou pa oblije kontinye ap viv konsa. W ap chèche fanmi w cheri mwen m vrèman dezole kriye w ap kriye a la pa ka fè solisyon anyen paske mwen menm ou pa sè m bon ou pa sè m ou pa san mwen menm kote m pral kounya la kòman m pral santi m la kounya m pral viv avè w an ipokrit fò w konprann ke m toujou renmen w pandan m konnen w pa sè m. Pou respè ke m gen pou ou m ap deplase. Ki bò w pral la a? W al jwenn grann ou? Tou bon, ou te mèt ale vre paske ou mèt ale paske mwen m p ap ka sipòte w paske m pa konn si w pral fè m mal pandan w konnen w pa sè m nan. M pa konnen, ou te mèt ale vre. Kounya moun ou di moun nan l pa sè w, l ap kriye. Kounya sa w ap chèche la a? Sa w ap chèche la a? Kounya men moun nan kounya ou bagay lan antre. Dana wi. Anben si w prale, si w prale, si w prale, ou mèt ale wi, ou mèt ale paske mwen menm m pè, m pè pandan ou konnen w pa sè m nan la m pa konn si w p ap fè m mal. M pa konn si w p ap fè m mal. Mwen antre anndan m pa tande bri anndan. Dana wi. Fò m veye w pou m wè si w pa pran bagay m anndan. Ban m gade. Fò m veye paske ban m wè sa w pran. Fò m veye w nan ale tou wi. Pou Ou wè si w pa pran bagay sal non pou ou mete nan bagay ou a, paske m pa ka konprann. Ou mèt ale pitit, ou mèt ale, paske mwen menm, m te byen renmen w paske m panse sè m ou te ye, depi w pa sè m nan mwen menm, m p ap kapab. L ap pran pòz kriye. Kè m byen fè m mal pou ou paske mwen menm, se pa sa m ta swete. Bon, bon, ale. Mwen ta ale paske mwen menm se pa fòt mwen. E la pa konn kiyès pou fè konfyans non manman m. E pi gwo bagay manman m te ka fè pou ou la wi. Si manman m pa t di w sa la kounya la, lè w pral vin konnen nan bouch yon moun lè w ta pral panse se manman m ki prive w de fanmi w. E sa w ta pral panse? Ou ta pral panse manman m ki prive w de fanmi w ki fè w pa ka, ou pa t ka viv ansanm ak fanmi w. Ou fini? An pran bagay mwen yo. Di mèt ale, mèsi. Oh, m di w mèt ale, mèsi baba, men kisa m te fè pou ou la? Tande, ou di m konsa w pa fanmi m, ou pa vle m tiye w anndan yon kay, paske w pa fanmi m. Anben m di w sa, ou ka rayi m, ou ka rayi m wi. Ou gen dwa rayi m wi. Ou konsa pase w anndan kay m, ou di konsa ou pa fanmi m. Ou gen dwa rayi m, bon, lè ou pa fanmi m kounya m al kite w dòmi la. E si w fè m yon bagay mwen menm? Kòman mwen m pral bagay? Kounya ou pran ti malèt ou, ou pran tablèt ou, bagay sa yo. Anben ou menm ki di m pou m ale, kisa w te vle m fè la? Ou pran san ki m gen pou di m konsa m pa fanmi w, ou p ap ka kite m la, sa w vle m fè? M ap oblije ale, kisa w vle m fè? Babay, mèsi bokou, bye. Anben kisa, oh. Anben kisa pou m te fè? An men manman ou pa antre nan chanm manman m nan w al di l w ale, ou tèlman prese. Tèt chaje. Mwen menm m gen pwoblèm, e pa kote. An m antre pou wè mwen menm ki pap dòmi antre. Manmi, m pa la non m ap deplase paske Dayou eksplike m yon bagay, li di m konsa m pap ka. Li te pran pòz l ap kriye. Ok manmi, bye. Ou kòman w ap gade m konsa? Oh, apa l ap kraze pòt moun yo mezanmi. Mezanmi gade yon mizè moun. Ou di moun nan moun nan pa sò mezanmi men moun nan pran tout bagay yo. Gade pou wè si gen limyè la. Si m ta sot deyò a kamera. Li ka limyè? Limyè a pa limen menm? Gade pou wè. Èske pa gon yon limyè la? Ti fòk bati dèyè. Si pa gen limyè m ap fè w rele mwen pa gen limyè. Guys, dezole. Genlè rele m ale wi. Se pa yon limyè la. Ah, dakò limyè. M pa rele nou, di m di la ou di vin pale, vin pale l anvan l ale. Di m di vin pale l pou mwen si, pase lè l ranje malèt la m pa t wè. Chèche pou tout guys. Dayou ap mouri sou kout mwen. M pale pòt la. Oh, Dayou ap mouri sou kout mwen. Ap mouri guys, Dayana ap mouri. Ou pa wè Francie, ou pa wè Youz. Eh, genlè l ale. Men mwen omwen, menm sipliye guys, si pa sipliye, men sa fè m kite l ale. Omwen m ta sipliye l. Li pa vini? Youz! Li pa vini? Li gentan rive lwen? Li di l pap vini? Li pa desann mach la wi. Ou konnen pa gen limyè deyò a. Mizè m guys. Wi. Dana! Wi. M ba l cheri, vin ba l. Vin non, mèt vini. Fache guys. Oh, bebe. Oh, malèt la, wa vin a malèt la, vin a malèt la, vini. Bon, sa w gen mezanmi ou gentan fè figi w wouj konsa? Rete. Poutèt yon moun ou pa fanmi yon moun, ou oblije fè konsa? Ou pa konprann sitiyasyon sa. Chita, chita. Chita, pase tounen ban m di w. Li gentan ta, koute, li gentan ta, m ap kite w ale nan nwit la vrèman. Non, m pa fè anyen avè l, m p ap rete. Mwen se konsa m ap touye w nan kay la. On prank chéri, on prank bebe, on prank vini. Ala yo pa prank wap fè sa. E pa prank. M pa konn nan bagay prank, sa m konn nan bagay sa kounya pou di konsa wap prank mwen. Chita bebe, chita. Chita men, men malè. Guys. Désolé, désolé, non. Ou konn sa k fè, ban m di w chéri. Se kote k pi sansib la pou m manyen w, pa vre? Ou pou kriye paske w pa sè m? E sè m ou ye pou lavi cheri, on prank. Tande bebe. Se on prank depi avan yè m ap siveye w. Ou pa kwè m? Bon men kamera ou pa kwè m cheri. Ou pa wè kamera, ou pa wè l ap kontwole? Sa vle di. M pa konn nan bagay prank sa. Ou ka fè yon lòt bagay men pa jan de prank sa yo. Désolé guys, m renmen n anpil, m pat sipoze fè l kriye, m konnen nou pral pou li, nou pap pou mwen wi. Men m vrèman désolé, wè ti malèt li, pran ti tablèt li. Mezanmi, kote w prale nan nwit sa a? Non, m ta pral fè yon Ou konnen sè w renmen w anpil, ou konnen sè w pa t ap janm fè yon bagay konsa. Menm si w pa ta sè m vre, ou konnen Dayou se yon moun ki renmen moun anpil, ou t ap toujou la. M t ap toujou konsidere w kòm sè m, menm si w pa t sè m. Non se sèm. Menm san nou ye paske menm manman nou ye guys. Mèsi m panse nap enjoy video a. Ou pap di fò di team Dayou. Di team Dayou. Non. Oh wi vin di team Dayou. Vin di team sèw. M konnen w fache bebe vini. Non non non. Ay pa tout jan tou fè Dayou. Gen de bagay ou pa. Ou pap di team Dayou. Vini vini vini. Vini cheri vini vini. Pa rantre bebe vini. Ou pa ka fè sèw fache. Ou pa ka fache a sèw grand sèw ou konnen. Ou renmen m anpil, ou konnen m pa t ap fè espre. Men di team Dayou. Ann ale di team Dayou. M konnen sa cheri, m mande w padon bebe, m mande w padon. Fè ba mwen si w pa fache, fè ba mwen. Mèsi cheri, m renmen w anpil. Ok guys, bye bye pou yon lòt videyo. Ret branche paske semèn sa a n ap jwenn videyo, mwa sa a n ap jwenn videyo. M pral travay pou nou guys. Bye bye!